Kòman nou ye? Jodi a zanmi yo fale pote yon bagay pou yon bagay ke mwen pa ka pale. Ou menm ki ta renmen konn kisa l ye, gade videyo a jiska lafen pou w kapab konnen kisa li pote pou ou nan djakout li jodi an. Gade videyo a jiska lafen pou w kapab konnen kisa li ye. Se yon bagay k ap bon pou sante w, k ap bon pou ou. Se yon tretman li ye, men m p ap pale. Enben cheri mwen yo, n ap ankouraje avèk nou tout nèt ki se nouvo sou chanèl la, pa pase sou videyo, pa gade yo pou nou pa abòne. Ou menm ki pa gade tou, annik banm abòne, annik abòne. Sa E mwen ankouraje w tou pou w gade l paske gen anpil bagay nou soufri nou pa konnen epi lè ke nou mouri n ap di se dyab ki manje nou podyab podyab tout bagay se dyab tout bagay se dyab epi nou malad nou pa konnen Ebyen cheri mwen yo rete branche n ap ba ou tout bagay. Ebyen cheri mwen, mwen te di m pap pale, m te gen rezon pou m pa pale a. Jodi an zanmi ou pote pou ou tretman pou dlo nan poumon. Nou konnen maladi sa se maladi ki frekan anpil yo ye. Se maladi ki fè moun soufri anpil, se maladi ki fè moun depanse. E se maladi tou ki souvan fè moun pèdi lavi yo. Ebyen cheri mwen yo, jan ke mwen di lan rete gade videyo a jiska lafen pou kapab konnen kòman ou kapab elimine, retire, anlve dlo nan poumon. Men bagay ki kapab ede ou a gen yon solisyon avèk bagay sa ki se dlo nan poumon an. Kawòt. Kawòt se yon kle li ye pou bagay sa. Nou genyen papay. Nou genyen piman dous. Nou mèt pran vèt la, genyen tou ki wouj, nou mèt itilize wouj lan. Li jòn. Achte, sèvi avèk piman dous. Nou genyen ankò lalwa ki se manman penmba. Itilize lalwa nan nenpòt sikonstans, nan nenpòt maladi an, nenpòt sa ke w genyen an, pa mete lalwa de kote. Ou pa bezwen malad tou pou bwè lalwa, m te di nou sa deja. Bwè lalwa, sèvi avèk lalwa, itilize lalwa. E nou gen osi mango, mango vè, mango bon, mango bon pou bagay sa ki se dlo nan poumon an. Kòman w fè ji an zanmi m? Kòman w manje l? Fè sa ke ou vle avèk li, sèlman sa depi w itilize mango a. E nou gen ankò kawòt la. Fè manje avè l, fè ji an. Pa ezite itilize l. Depi se sa ou konnen ou kapab fè avèk kawòt fè l. Itilize kawòt paske li bon anpil anpil pou bagay sa ki se dlo nan poumon an. Nou genyen ankò piman. fè manje avè l. Nou kapab bouyi li. Lè n ap fè sòs tou, nou pa bezwen mete pat tomat, fè sòs san pat tomat, achte aransèl, mete, melanje epitou manje piman, itilize piman. Bagay sa yo zanmi m, pa gen okenn dedomajman yo pral fè nan ou menm. Se tretman paske se bagay natirèl yo ye, pa gen okenn vye efè. Mwen toujou di nou sa, pran yo pou nou kapab sispann soufri. M pa di nou pa al lopital, nou sipoze al lopital. Men bagay natirèl yo pi avantaj nou. Paske gen kèk bagay ou konn wè doktè ba ou, se vre l ap ba w soulajman, men pafwa lè ke ou bwè kèk konprime twòp, lè ke ou gen kèk bagay ou pran l twòp, kounye a la l pwodui yon lòt maladi. Bagay sa yo non zanmi m. Nou pa janm sispann di w ale kay doktè. Yon moun ki ta di w sa, m p ap di w di l anyen non, men kanmenm, pran prekosyon avèk moun sa. Paske yon moun pa sipoze di w, moun nan te mèt ta ba w tout medikaman l sipoze ba ou. Paske menm ke w malad, ou di konsa w p ap pran bagay doktè, ou sipoze ale pou gade nan ki nivo maladi an ye pandan ke w ap bwè medikaman sa ki se medikaman natirèl la. M pa ka pa di w pou pa al kay doktè. Itilize yo, fè tout sa nou konnen pou nou kapab jwenn bagay sa yo, paske yo bon pou maladi sa ki se dlo nan poumon an. Men kòman nou kapab itilize yo. Talè a m te ba nou, nou kapab manje li, nou fè ji avèk yo apa, nou fè manje avèk yo, nou manje yo konsa. Men kounye a mwen pral ba nou vrè resèt la. Tout se dokiman, tout se tretman ki bon pou dlo nan poumon. Itilize zoranj si zanmi m. N ap pran ni rezen an, ni kawòt la, n ap pran ni mango a, n ap pran tout bagay nèt nèt alawonnbadè ke mwen te di w yo. Epi, ou lave yo, ou kale yo, lave men w, ou blende yo. Ou vle bwè yo konsa, bwè yo konsa. Ou vle mete sik, mete sik. E ou kapab pran yo apa, jan m di ou an, sitou pou lalwa le maten anvan w manje, bwè lalwa. Si se jèl lalwa ou genyen, itilize jèl lalwa. Mwen m tou chèche kote gen pye lalwa, pran pat lalwa, ou kapab pran 7 mòso. Lè m di 7 mòso a, ou konn sa k fè sa? Paske chif 7 se yon chif beni li ye. Ou kapab pran 3 mòso, 7 mòso, epi ou bwè l. Ou kapab bwè l a dlo, bwè l a dlo. Ou kapab, se tankou ou konnen, si w bwè l san dlo, li p ap fè w anyen, paske gen moun menm ki fè sa prezans mwen ki bwè lalwa san dlo. M gon ti sè m, lè l ap pran lalwa, l annik bwè l konsa. Mwen m pa ka pran l konsa, mwen m mete dlo nan gòj mwen, m bwè l. Mwen m ki santi w ka pran l konsa, pran l konsa. Cheri mwen yo, pa ezite tande tretman sa yo, pa ezite fè pratik, pa ezite pase an aksyon, paske yo bon, yo bon anpil. Sitou nou wè kounya, nou ap fè yon pakèt bann vye maladi, ni timoun, ni granmoun, fè yon pakèt bann vye maladi, moun nan mèt byen bèl, byen jèn, ou tande moun nan mouri ki sa k touye l, yon maladi. Yon vye maladi, lè se pa kis, lè se pa kansè, lè se pa fribòm, lè se pa yon lòt, lè se pa youn, lè se pa youn, se yon lòt. Ebyen cheri mwen yo, sa ke pou nou fè, an premyèman, m toujou di nou sa, priye Bondye. Paske wè, nan mond n ap viv la la, medikaman kapab soulaje nou, men sèlman Dye ki kap, sèlman Dye kapab fè tout bagay, kapab epanye, elimine, kapab pran, ki kapab egzante ou de tout maladi. Priye zanmi m, ou pa bezwen kretyen pou priye, priye, pale avèk Bondye. E ou menm tou mwen ankouraje w tou, lè ke w kay Bondye, pa gen anyen mal, pa gen okenn efè mal l ap fè sou ou. Ou kapab konvèti, sèvi Bondye, se bèl bagay li ye. Ebyen cheri mwen yo, se tout sa zanmi w Fally te pote pou ou. Pa ezite tande e pase an aksyon. N ap wè nan yon lòt videyo ankò. Nou te kontan avèk ou. Bye! Bondye beni w, Bondye gade w. Bye bye!